defi, malgre yo se definisyon lavi. Wi, vi yo se raban ki ta dwe fini san rabi. Men elas, sosyete a maltrete yo, sa pa konprann, al konfonn, yo mal entèprete yo. Fanm kale je w si w pa bay tèt ou valè pyès. Lage m atè. Ou fout gen nèg ou, wap goumen avèk ou, wap vin di, wap fout vin di m ou ansent. Kòman fout e pa vre a? Au cours de 10 dènye jou sa yo, lavi m te chanje konplètman. E sesi sou 2 aspè diferan. Premye aspè a, se aparisyon medam yo, kote rèv mwen ta pral reyalize, e dezyèm aspè a, se depi aprè apèl la. Pi presizeman, apèl enkoni an. Li m pa gen bon fè anyen non. Bèltina, m pa di l potko benyen. Ba nou pitit. Ala menm jan w poko lave. Kòman menm jan m poko lave a Bètina? Ou pa wè makiyaj m te tou kite l nan figi m depi yè, depi lè medam sa yo vin la. M oblije, ou konprann, m oblije la pou yo. Gen konn fè kriz nan nwit pitit. Gen ah pwoblèm pitit. Antouka, ann pale. M wè w ki w ap pede rele m, sa k genyen? Pitit, yon pwoblèm gen la. Sa k gen la? Si m konn kiyès ki vini. Kiyès sa? Tchouko? Ki Tchouko sa pitit? Tchouko li menm ba balans. W ap pale de Tchouko. Tchouko pa mouri nan antere deja pitit. Pale, pale vit pitit ou. M prese. M gon pil dosye pou m al fini sè m. Pale non. Devine ki. M pa ka wè kiyès non. Marco? Pa di m e devine tou vin fè nou jwe la. Mezanmi ann serye. Bernie. Ki kaka? Kòl jwe lapawòl sa? Ou serye? Bon, bon anfèt, m pa konn si l vini vrèman non, men telefòn mwen sonnen. Ou konn kiyès ki konn fè ti jwèt sa avè m timoun? Nou konnen byen kiyès. Bernie annik rele m li di alo epi l fèmen telefòn nan. Talè. Tann mwen, tann mwen, tann mwen. Si m byen konprann, on bagay ou te ka di nou nan telefòn. On bagay m te ka di w nan telefòn. On bagay m te ka di w nan telefòn pitit. Genlè pa, genlè pa, li pa konn kiyès ki vini an non. Li pa konnen non. M di w Bernie kounye a w di m. M konnen, men Christina ou fè nou kite travay non. M panse se kèk bagay ou genyen. Lè l rele w la, kisa l di w? Alo sèlman l di m wi. Sa vle di w fè m kite tribinal la pou sa, Christina? Enben pitit, m bon, kiyès m genyen? E pa nou m genyen? Sa k di w se li? M pa konnen men Bernie k konn fè bagay sa. Epi w wè semèn sa m tèlman ap fè move rèv. Ou konnen lespri m klè baz. Nou konnen lespri m klè. Depi m ap fè rèv sa ou konnen Bernie nan. Kèt mesye. Baz serye wi timoun. Kounye a kisa w fè nan ka sa? Kouman kisa m ap fè? M ap tann li rele m ankò sa m ka fè? Lè l rele w ankò, w ap rele m pou m vin la, pou m kite tribinal la pi rèd. Ah mesye, kiyès m genyen kòm bon zanmi? Pa nou m genyen kòm bon zanmi? Sa n ap di m la? Bèltina pale. Antouka, mwen posib men kisa n pa ka fè pou li? Ou konnen. Ou konn sa, amitye sa. Antoulèka, nou wè ji an bon nou menm? Ki ji? Ah, m bwè dlo men wi sèm. N ap padone Martha paske m bwè dlo men. Li fèk ap aprann fè ji sa. Men madanm, ban m di w, fò m ale, m pa ka rete. Enben ok, sè, fò m te rele nou, m te di nou sa m pa ka di sa nan telefòn. M pa menm pran valiz, gad kòman m kouri vin la. M konnen bagay la te ijan. Enben, zanmitay e pa konsa l ye? Wi cheri, ou konnen. Non, pi devan si w ta gon bagay serye, nou p ap vini non. Si se pou konsa. Ah non, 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 non. Amitye a pa Enben ok konsa. cheri, n ap pale. M pa ka kite rès ji a pou mwen. N ap pale. W ap di w bwè dlo men w ap di sa. Enben ok. Dakò cheri. Pa gen pwoblèm. Dakò. Zanmi. Konnen nou bon zanmi l, donk se nou menm pou ki degaje nou, pou nou fè yon fason pou nou jere l. Pandan w ap pale a pitit, ou konn mouche sa pa jwe? M konn sa, depi l rele l sè ke li gen entansyon fè Christina mal aprè tout tan sa. Ooh pitit bagay la gentan domine m, nou wè m kòmanse swe. Fò m reflechi pou Christina, fò m reflechi pou mouche sa, paske m pap ka kite l kraze bon zanmi m nan konsa menm. Non, nou pap ka kite l konsa, paske li gentan fè l twòp mal, li fè l twòp mal. Mezanmi sè m. Antouka, ou konnen ou nan tribinal la, n ap fè yon fason pou n jere sa. Fò n jere l. M gon pil m pral retounen nan tribinal la la. Mezanmi ban m al pran moto. Enben ok, dakò madanm. M ale wi madanm. Dakò cheri. Dakò. Non pa m se Chèl. Mwen t ap viv ak matant mwen depi lè m gen 4 lane. Malgre bagay yo pa t bon pou li, men l te toujou enterese m pou m al lekòl. Se li ki pouse m lekòl, m fini ak etid klasik mwen. Jis li voye m al aprann otelri e touris. Matant mwen gen 2 pitit. Men mari l arive pèdi travay li. Yon lè, pandan m sot lekòl, li kite manje pou mwen. Mwen chita m ap manje, matant mwen vin chita kote m. Matant mwen kòmanse eksplike m ke l pa ka ede m ak lekòl ankò. Men, fatig, konnen w ap etidye tout jounen, tout lannuit, tout lajounen sa yo. Men wi, men mwen menm pa ba w anpil travay fè pou w ap fatige konsa. Wi tati, ou konnen, m konnen w pa ban m anpil travay, men ou konnen alèkè m ap etidye anpil e m bezwen reyisi nan vi an pou m ka ede w paske tati, tann syèk w ap ede m, fòk mwen travay di pou m wè kòman nou te ka sòti nan twou ke nou ye a. Antouka, m pa swete w fè m wont. Sèl bagay ki rive, Philippe m wè m wè avèk Philippe ou vle pou w ta kontinye vi a, Philippe pap ka fè anyen pou ou. Chèche yon lòt moun ki ka fè vi a pou w paske se yon bèl demwazèl ou ye. Philippe pa ka fè w pa ka fè anyen pou vi sa. O wi tati m konnen wi w ap lite avè m depi lontan men m konnen m ap pran pasyans a Philippe toujou. M pa renmen Philippe pou ou. M pa renmen l pou ou menm. M pa wè kisa Philippe ap ka regle pou ou. Tati bay Philippe yon ti pasyans toujou paske li vle ede m men ou konnen lavi an pa itil moun anyen. M pa t wè kòman pou m te fè sa, paske m te gentan gen yon moun nan vi m, men l pa t ka itil mwen anyen. M te oblije rele l pou m di l bagay yo pa bon pou matant mwen, ke m ap lese sa. M te gentan rankontre yon moun nan vi m ki te gen anpil mwayen. Men e pa t sa m te vle, men m te oblije fè l paske matant mwen pa t ka ede m nan anyen ankò. M te oblije asepte l. Apre 3 mwa, li mande m maryaj. M pa t vle kouri al marye konsa san ke m pa t tande konsèy matant mwen. Mwen envite matant mwen nan pawòl lan. Mwen di matant mwen mwen kontre yon moun ke m gen 3 mwa avè l. Li ofri m maryaj. Menm kote a matant mwen te kontan, li te di m ke. M te di w sa, se yon bèl fi, ou kapab jwenn yon nenpòt gason sou wout ou ki rankontre avè w ki mande w maryaj. Li mande w maryaj, w ap fè l vin kote granmoun ou, epi kounye a pou l planifye nou marye. Tati, ou konnen m pè. M pè paske m pa konnen ki jan de moun Patrick ye. Li moutre m li se yon bon moun, men m pè avantire avè l. M pè. Antouka, ou pa sipoze bezwen pè. Si Bondye se yon moun pou ou, ou pa bezwen konn, ou pa bezwen pran yon pakèt tan avè l pou li, pou planifye se yon bon moun li ye. Fè l rive fè l rive kote m, epi pou nou jwenn avèk nou, nou prepare pou m voye w ale. Paske w ap reyisi kanmenm, paske se rèv mwen sa, pou reyisi. M byen ok tati, mèsi. Paske w toujou la pou mwen, e ou toujou ban m bon konsèy. M ap di l wi. Mwen te tande matant mwen. Imedyatman m te rele l, m te di l wi, m dakò. Nou marye. Men avan m ale, matant mwen te pale avè m, li te di m ke renmen mari w, pran swen l, konn se li ki mari w. M t ap viv byen pwòp apre maryaj. M te wè yon pakèt bann bèl bagay devan m. M te kontinye m lekòl la. Men apre, m chita nan kay la tout jounen, tout lannwit. Tout tan l pa fin sot travay, m pa gon moun pou m pale. Yon lè, se te fèt mwen, m te tèlman t ap panse avèk jan m rete nan kay la, m pa gon moun pou m pale, m menm bliye dat fèt mwen. Se li ki te sonje l. Bonswa madan Patrick. Bonswa cheri. Kòman w ye? Anfòm. Kounye a w te la? M nan yon bon moman hein. M jis ap admire w k ap pase. Tèt chaje. M konn sa. Alò, kòman jounen an te ye? Jounen an te byen. Sa k pase? Kòman vant lan ye? Vant lan? Mache? M goute wi. Se pa sa ki enpòtan. Sa w goute la? Ou pa janm vle manje sa w goute. Non m gen yon bagay ki pi enpòtan m pot pou ou. Kisa nou ye la? Ou panse m t ap bliye jodi a e fèt ou? Menm mwen m bliye l, m pa bezwen di. Oh my God! Fèt ou bliye. Bon, m pa prete atansyon a sa prèske, paske m gen kèk bagay k ap domine. M pote yon bagay pou ou, petèt e valè li genyen an, li minim pa rapò a. Ou fè kè m cho. Pa rapò a valè ou genyen an. So, kanmenm m fè jès sa, m espere sa ap fè w plezi. Ah! Mèsi cheri. Mèsi bebe. Men, malgre m wè w kontan, m vini la, m wè w trè distrè, ou lwen nan panse w, sa k pase? Yeah. Baby, nou gen 8 mwa depi nou marye. Ou te pwomèt mwen ke m ka al travay, men m wè tout jounen, tout nwit m ap di w m pral travay, ou di m non, m pa konn poukisa. Cheri, ban m di w. Mwen kwè ke travay m ap fè an, li ase pou m jere ni ou menm ni mwen menm. Ou pa nan nesesite, poukisa w vle al travay? Wi cheri, m pa nan nesesite, men fòk ou konprann ke, fòk ou konprann ke nou pral gen timoun. Nou pral gen timoun trè byento, donk pou ki rezon la m pa ka al travay pou m ede w? Cheri, ankò mye, ankò mye. W ap pran swen fwaye w, swen fanmi w, epi kite m jere tout bagay. M gen mwayen pou sa. Antoulèka cheri, m swete w panse sou sa paske m pa vle chita nan kay la la tout jounen. M wè l pa bon. Mwen renmen w. M konnen Patrick. Pa di m ou fache avè m pou sa. Non. Men kanmenm se pou byen nou. M pa fache men m panse ke w ap reflechi kanmenm. Vin nan bra m. Epi, m te vin bezwen yon timoun nan fwaye a. M pa t janm ka ansent. M te di l fòk nou al lopital pou n konnen sa k pase. Epi l te dakò. N al lopital. Cheri, sa w gen w bay tèt ou pwoblèm konsa? Konbyen fwa m di w piga w bay tèt ou pwoblèm konsa? Erè a pa t nan mwen l te ye, se te nan li. Lòt teknik nou ka nou ka aplike pou nou pou n fè l? Teknik? Wi. De kisa w vle pale m? De ki teknik w ap pale m la? Cheri, sa vle di ke nou ka. Se pou al fè l avèk yon lòt moun? M pa renmen sa. M pa renmen lè w ap di m sa paske ou konnen m pa yon moun konsa. Ou wè tout sa doktè yo di w la? Doktè an di w la? Se pou se pou w ka kalme w. Pou w pa enkyete w. Dayè nèg sa yo gen astis, yo e tankou yo ka fè w dous jan yo vle. Baby, ban m di w cheri, e pa sa ditou. E pa sa ditou. Cheri gen lòt teknik nou ka anplwaye n ap adopte yon timoun. Si tout fwa ke nou pa ka gen yon timoun, ki pwoblèm k ap gen nan sa? Ou ka di m ki teknik li ye? N ap adopte yon timoun, m di w sa deja. Adopte yon timoun? Wi. Èske se ap menm feeling nan? Li p ap janm menm feeling nan. Li pa menm feeling nan, men tan pou nou separe. Cheri m ap santi m byen se si e san nou li ye. Ok cheri, ou konnen meyè fason, n ap priye, n ap lage sa nan men Bondye. Dakò? Ebyen ke l fè yon mirak. Wi. Epi m pa vle w ap pede panse a sa tou, ok? Dayè m kote w, pa gen anyen w ap panse, ok? Epi lè nou te vin aprann ke se nan li menm pwoblèm nan ye, li te kòmanse chanje avè m. Depi l vin sot travay, se bwè sèlman. Men m te vin resanti ke se sa k ba l pwoblèm, m te toujou la pou li. M te toujou ap pale avè l. M te toujou konn di, Bondye konn tout bagay e Bondye k bay pitit. On bon lè, li sòti, li antre. M fè on manje pou li. Li chita l ap manje manje a. Ay la. Sa yon manje ou fè la? Kòman sa sa ye a? Oh oh. Bon m di nou. Ou pa konn fè manje epi tou te vle marye? Sa w ap di m konsa Patrick? Èske sa son manje ou fè la? Oh kòman si sa son manje a? M fè yon manje depi kilè ou te konn ap kritike manje m konsa? Oh. Ala gate gou bouch mwen. Sa k pase Patrick jodi a la? M fè w manje ki te gou. Eben, bon, genlè, sa k nan bouch mwen an, li pa nan bouch ou. Kòman sa? Genlè gou bouch mwen genyen an, li, ou pa genyen l. E jodi a lè w pran gou manje a pa gou? Chak tout lè m te konn fè l, yo pa t konn gen anyen? Gou manje w la pa gou a, Patri! Ou pale anpil nan zòrèy moun. Oh! Patri! Li te tèlman chanje, m ap poze tèt mwen kesyon èske se mari pa m nan tout bon ki te mande m maryaj la. Cheri, bon m ap pale avè w pa okipe m. Pale a mari w. Sa m pa di w? Ah cheri, bon m di w, dènyèman se pa t fòt mwen si w wè m te pale avè w mal. Fòt kiyès Patrick? Waw, ou konn trè byen nan moman kisa m ap travèse. Ou pa konn kisa m ap travèse? Konbyen fwa m di w pa panse a bagay sa yo? Men ou pa nan plas mwen bebe. M pa nan plas ou, e sak fè w fè tout bagay sa, m fè w manje pou ou, wap di m ou manje pa soti, ou fè kòlè sou mwen w antre nan chanm nan la, map pale avè w ou pa janm okipe m, e sa? Eseye mete w nan plas mwen. M pap janm ka mete m nan plas ou Patrick paske w pa gen rezon ditou pou te fè m sa sou tab la. Ok, mwen koube m byen ba cheri, mwen eskize m, m pwomèt ou sa pap repwodui ankò. Etou alonj ou bèl wi. Mèsi. Se te cheve w menm cheri. Malgre map fè ti blag avè w ou pa okipe m. Paske m pat santi m ok avan. Padon cheri, padon. Dakò. Cheri, ou pap konprann mwen non. Pafwa m konn anvi touye tèt mwen. Poukisa, poukisa Patrick? Men m te, nou gen lontan n marye, m te dwe ka ba w yon timoun, m te dwe ba w yon timoun, e pa m te dwe ka ba ou non. M sipoze ba w yon timoun. E si w al fè l a yon lòt moun? M pap janm fè sa Patrick, paske mwen M pè, m pè pou pa ale kite m. Ok then, m konnen ke ou pè, men ou pa ka, ou pa ka mete w nan nivo sa, nou nan kay la e kòmsi nou pa la. Li pa fèt. But mete tèt ou an plas pou nou pou nou konn sa nap fè se pa sa wap fè a non kap chache yon solisyon. Timoun se yon benediksyon li ye. Gen yon timoun la se ka lap gen vi. Ou pa wè tankou tankou yon tonb, tankou yon simetyè, kay la toujou sonb. Ok wi m konprann wi kay la toujou sonb men nou ka jere sa konbyen fwa m diw sa konbyen fwa pou m diw sa Patrick hein pou pa met tèt ou nan sitiyasyon sa mete m nan strès m pa m pa janm dòmi akoz sa w te fè avan yè an. M espere w padone m padone m. Wi m padone w men m vle w pou pa panse a sa ok. Ok bebe. Oh boubou Joyeux Noël. Joyeux Noël chérie. Sa kòman vizaj ou? Konbyen fwa m di w piga w panse a bagay sa yo ankò? Hein? Chérie, gen de bagay se pa se pa mwen ki ta vle panse avè yo, sa vini de kou. Dayè w konn pwoblèm nan deja. Wi m konprann, m konprann men ou pa ka pede ap bay tèt ou pwoblèm konsa, but m nan kay la e kòmsi m pa la wi, ou pa sispèk sa? Ou bay tèt ou pwoblèm, m di w ke nou ka fè, nou ka fè yon lòt bagay ki pi senp but m pa wè pou ki rezon ap bay tèt ou pwoblèm konsa. Sa w vle m fè? Baby, m panse rele doktè a jodi an. Pou m tande sa l ap di m. Pou bagay sa sispann. Paske mwen m pa ka wè w nan kay la konsa. Ok. Mete w alèz. But jodi a se Noël m panse ke jodi a ka mennen m sòti vre vre. Ou pa konprann lè m pa gen tèt menm pou m fete. E konnen m pa konnen jodi a e Noël li ye. Bon cheri sa w vle m fè? Hein? Sa w vle m fè? Rien. Èske ou jwenn chemiz lan? Bebe m pale avè w, èske ou jwenn chemiz lan? Wi cheri. Boubou, poukisa ou poko janm vle dakò m al travay sa? Se bagay travay ki enterese w? Pa te gen bagay m plis pa renmen lè w fè m, lè m ap pale w de bagay sa ou plis vle moute ke mwen. Hein? Ou konn sa k pase? Ou pa fè wonn pòt. Kouman m pa fè wonn pòt lan? Ou pa pral travay! Kòman sa pa te? Epi poukisa w te peye tout, poukisa w te peye lekòl sa mwen la? Hein? Ret chita la, tout jounen, ok then. Kòm se vle w pa vle, jèn gason wè m nan lari, ok, mete m nan biwo a. Mete m nan biwo, nan biwo la. Jiska prezan mwen menm m pa t di w ke pou w fin lekòl. Ou te bezwen fin avè w, m peye l pou w pou w fini l. Kwa? Men m pa t m pa t peye lekòl pou w t al travay non. Ou pa t janm peye lekòl mwen m t al travay. An ou te peye lekòl mwen la pou m vin chita la nan kay la avè w, pa vre? W ap di m mete w nan biwo. Dayè m pa melanje travay avèk santiman. Se biznis m ap fè, biznis m ap fè, ou pa dwe la. Epi tou fò w soumiz avè m. Lè m pale fò w tande m. Yo di moun nan konsa met bounda l yon kote l chita. Ou nan nesesite? M pa gen dwa pou m di w anyen, Patrick. M pa gen dwa pou m di w anyen. Ou gen dwa, m kite w pale. E pa m kite w pale. Anplis, ou konn sa k pase? M p ap retounen sou sa avè w ankò. Dènye fwa. Avèk bagay travay ou an. Yon lè, li gen pou l vwayaje. Mwen ranje tout afè l. Cheri. Bebe. Ou genlè poko fin ranje malèt la pou mwen. Cheri m preske fin ranje yo. Ah cheri, demen maten m di w yon bagay, ou konnen fò m ale, fò m ale, m sanse an reta. Menm rad m poko met sou mwen. E pa sa sèlman non cheri, si w te di m li depi avan yè m t ap gentan ranje l. Kounya w pa ka ap mete m chalè. Ou konn kijan travay la ye. E a la dènyè minit tout bagay regle. Ok then, ale regle lòt sa w gen pou regle mwen m ap ranje malèt la tan sa. Tan w ap pale anpil pa te. Ok cheri. M fè moun fè prese pandan se tan l te la l pa t janm di w fè sesi. L ale. M te vin pou kò m nan kay lan. M te santi m te raz. M te gen yon bon zanmi. Depi lè m fin marye an, menm adrès lakay mwen li pa t vle m ba li. An l kite w lakay pou kont ou? Wi. Men, kòman l fè kite w nan kay la pou kont ou epi menm zanmi w li pa vle vini? Li pa t vle m sòti. Kot Patrick? Apa m pa janm wè l? Patrick pa la non. Patrick an vwayaj. Depi kilè? Depi semèn pase, men m panse ke semèn sa l ap antre wi. M panse sa. Epi m rele w, m ekri w ou pa janm reponn mwen, telefòn pa nan men w? Sa w konn abitid. Dòmi, m sonje Patrick. Sa m ap fè? Oblije. Ou konn bagay yo deja. Sa fè plezi. Paske w jwenn yon moun nan vi w ke ou renmen e moun nan renmen w tou. Ya, ou konn kòman bagay yo te pitit. Kantite chwa w fè, ou resi rive? Ou serye? Ou konnen kòman bagay yo ye pitit. M oblije. Byen kontan, m byen kontan. An pou tèt sa ou rete nan kay lan, ou pa janm sòti. Enben sa pou m fè? Bon Patrick pa la. Konn Patrick la tèlman jalou pitit. Zanmi m nan te pwopoze m pou m te sòti avè l. Ann fon ti sòti non. Sòti? Ou serye? Sòti san Patrick pa konnen? M panse ke fò m ta rele l anvan. Pou m ta konnen si m mèt sòti, konnen nèg sa. Li pap gentan vini. M pa janm fon ti pati. Li pap gentan vini non. Ah, m pa anvi sòti non san Patrick pa konnen. Patrick se yon moun ki tèlman dwòl. M pa vle pou m sòti epi pou pandan se tan m sòti an pitit moun nèg sa ap antre. Diskisyon ka fèt nan kay sa la. M pa anvi sòti non. Men m pa t vle, paske m konnen kijan mari m ye deja. Li se yon moun ki pa konprann anyen, depi lè l te fin pran rezilta ke se li menm ki gen pwoblèm li pa ka fè timoun nan. Men poukisa w fè figi w afese konsa? M panse ke. Ekspresyon vizaj ou pa ban m non. E pa anyen m genyen pitit. But m te m di w li deja. M sonje Patrick, se sa k fè m konsa. Men m panse ke nou ka fè yon ti sòti wi. M panse Patrick p ap gentan vini. Men e pa konsa pou m ta sòti. Non. Pa wè? Abe al chanje w. Fò m ta chanje m. Al chanje w pou n ka sòti. An ale non. Ann tou antre, m ap pran, m ap fin chanje, n ap antre, an sa bon n ka sòti. Yeah, ok. M antre. An pasan, m tèlman kontan. M te sòti a zanmi m nan. Lè m rive nan lari a, m wè tout bagay etranj paske m pa janm sòti. Lè m ap tounen, depi nan antre a, mwen m a zanmi m nan t ap moute mach la, nou t ap ri. Hey! M byen kontan sòti a. M tèlman te kontan jou sa, paske m pa t janm sòti. Pandan m ap ouvè pòt lan. M wè mari m. Menm kote a m sezi, paske l pa t janm di m kilè l t ap antre, m pa t panse l t ap antre kounye a. Epi m te di l pou l te kite m. Bonswa Daniela, orevwa. Li te di zanmi m nan konn wout la deja. Bon konn kijan l ye deja epi w ap mande pou al kondi. Wi, m te oblije fè l, paske m pa t vle zanmi m nan konnen ki jan de moun li ye. M pa t janm esplike zanmi m nan sa. Epi menm kote an. Fèmen djòl ou! Kiyès ki te ba w dwa vire la san w pa t di m? Salopri yo bay pou Daniela a pran w lal nan voksal avè w, lal fout fè bouzen avè w, epi tou fout ap rantre la wap vin betize w avè m. Ou pa konnen menm nan labib yo di le gason ki gen dwa pou deside? Se mwen ki chèf kay la wi. A kiyès wap pale a? Gad fè figi tifi a kap fè je l chèch la m pa wè pou ki rezon. Map pale avèw, kiyès ki te baw dwa pou soti la? M konfon wi wap pran pòz ou an. M konfon wi la. Ou konn sak pase? Wè apati de jodi an, fanm yo bay pou Daniela, fèl pa met zagol la, ok? Fèl pa met zagol la. Epi tou nimewo ki sou telefòn ou retirel. Epi tou, fout banm telefòn nan m kase sim nan. Se te premye fwa l te tire m kou nan vi l. Li ban m anpil kou jou a. E ou menm ki fè m rive nan nivo sa. Ou konnen m renmen w anpil, mwen pa vle pèdi w, ou menm e sa w vle w fè. Poukisa w pa tande m lè m ap pale avè w? Mwen m pa ba w zanmi non mwen menm. M pa konnen m ba w zanmi. Epi nan demen, m pa t santi m te byen ditou. M ap panse a tout sa k t ap pase yo, paske m pa t janm panse sa t ap rive nan relasyon an. Ti dlo a fre. Ou santi bon cheri. Kote ou pral la ou bèl konsa cheri? Patrick pa manyen m. Oh, sak pase w la cheri? Kòman sak pase m la? Lè sa met gwo bout pantalon jean sa sou granm maten. Hum? Hein cheri? Patrick, konbyen fwa m di w pa manyen m? Ou pa sou sa, m sou sa. Patrick pa manyen m. Kòman w sou sa m pa konprann. Epi l te vin pwopoze m pou m t al nan relasyon avè l menm jou a. Pa manyen m Patrick. Oh. Tande, sa k pase w la? M pa konnen non. E pa m ap manyen w. Ou menm ki mèt tèt ou oubyen mwen menm? Kòman si se mwen ki mèt tèt mwen? Wi, se mwen ki mèt tèt mwen Patrick. M di w m sou sa bagay w ap fè stil. Sa m fè pou ou sou sa? Sa k pase w la? Ah yo di konsa m sou sa ba yo di m ba Poukisa m te marye avèw menm? Ba yo di w konsa m vin fè yon bagay wap pran pòz ou. Lè m pa fè l avèw a kiyès m pral fè l? Ap fè je chèch mwen la, m baw kou la. E konsa moun konn bay moun kou? Yo di moun nan fè yon bagay l ap fè stil l ap bagay. Menm fanm yo tankou bèt pou aji avè nou. Ou pa konnen ou te marye tout sa yo ladan, w ap di w pa sou sa. Depi m sou sa, ou sipoze sou sa wi. Ou pa konn sa? Bon, lè lajan vin nan men w pran l lan, enben mwen menm nan lè m bezwen plezi mwen m pa ka jwenn li. Ap pale a moun nan jantiman l ap pran pòz bèt li. Kou k pral tire koukou an. Dènye fwa l te mande m sa m pa t santi m byen ditou. Tèlman l te konn bat mwen. Chak jou l te konn bat mwen. M pa santi m kapab jodi. Ki mòd bagay l ap di m la l pa kapab? M di w m sou sa. M vle pran plezi avè w. E pa madanm mwen ye? Wi. Sispann fè grimas, sispann fè grimas. Met granmoun sou ou, oh oh. Gade, m pa t marye avè w pou griyen dan. Ou wè m trè kalm. M pa renmen fè w plis mal. Ou vle m fè w plis mal? Non. Ebyen fè sa m di w lan. Silteplè. Talè nan kaka w ap pase m? Sa se pa byen. Bon m di w yon bagay. Ou wè mwen menm? Ou wè mwen menm? M pa nan tenten tande. Ou santi w pa byen. Bagay pa byen w lan m pa konnen l. Ou vle fè grimas. M pale avè w, m pale avè w. Alèz ou twò alèz, alèz, alèz ou twò alèz wi. Alèz ou twò alèz ap fè grimas sou kraze w la. Lè di moun nan konsa yon bagay. M pa konprann. Lè w ap fè m bezwen m ale? Hein? Ebyen l ap pale avè w. Nou pa t konn konsa nou ye. Avan maryaj nou dous. Nou pa t konn bay moun syèl la ak tè a. Kou moun fin marye avè w, kou moun fin marye avè nou, n ap fè tenten. Sa w fè m? Depi lè fucking Daniela la ap pran sòti la avè w ap fè kaka wi. Kiyès sa? Kiyès sa? Konn sa k pase? M tande yon moun deyò fèmen djòl ou. Fèmen djòl ou tande. Pou m pa kraze w nèt. Wi. Bonswa. Bonswa Daniela. Michel pa la silvouplè? Non li sòti l al nan mache. Wi ok dakò. Zanmi m nan ale tou wont. Vini m ba l. Leve, leve, vini m ba l. Leve! Leve sou kabann nan. Sa m di w la. Se te dènye jou li t ap bat mwen. Jodi a m ap fin avè w. M fin avè w. M fin avè w. Bagay m pale avè w. M pale avè w e sa w vle w fè nan kay la. Wè dènye fwa tande pou m nan diskisyon avè w. Dènye fwa, dènye fwa. Dènye fwa pou m nan diskisyon avè w. E ou menm m pa t fout di w ale. Sa k pase yo la? Ey gen lanmò la? Fout gen lanmò la? Leve, leve, leve m touye l, m fin avè l. Leve m touye l, m fin avè l. Ey, kote w soti? Kote w soti? Wè gade, wè se bat paran w te vin la? Si se bat paran w te vin, m t ap kraze w nèt. Wè lè fini, fini avè salopri w la avè l, anpitou m pa vle wè l nan kay la la. M deyò a. Ale, ale, m ap mennen w kote, m ap mennen w kote. Patrick fè twòp vyolans. Men m demoralize. Fanm leve goumen pou avni w, fanm leve goumen pou dignite. M sispèk Berlin se pou Whitney l antre Ayiti. Paske m ap reflechi, m sonje nou te byen pwòp lòt bò a. Den kou, li anvi vin Ayiti. Humm, wè si aprè setan sa, Berlin konprann e a Whitney li pral tounen, tonnè kraze m! M ap touye ni Whitney, ni Berlin.